moman sa pase pou nou pa onore dabò la prezans di Sentespri ki anime nou maten an, ki anime manmi nan moman adorasyon e kounye a ki toujou avè nou, ki pral pale avè nou. Èske gen moun ka di Sentespri, pale m ap tande? E nou pa vle kite tan sa pase osi pou nou pa onore e malgre absans li, le père de la maison, Pastè José ki pa la, èske ou ka frape men pou prezans Bondye nan lavi l, avèk madanm li ki t ap beni nou la, èske ou ka frape men? Alelouya. Osi, nou konnen sa m pa ka manke l, paske se mwatye pa m Bondye ban mwen. Amèn. Si w wè m chèlbè maten an, se gras a li. Hein? Si w wè m figi m kòmanse won la, se m t ap gade yon ti foto m lè m potko, lè li potko la. Mezanmi, se de bagay diferan. Amèn. Donk, èske ou ka frape men pou onore ma femme, hein? Glwa a Jezi. E mwen onore prezans Bondye nan lavi nou chak ki la maten an. E nou di se yon gras. Frape men pou mizisyen yo. Alelouya. Pou moun k ap swiv nou online osi, frape men pou yo. Glwa a Jezi. Mè byeneme, tou kou maten an, nou gen kèlke, anviwon 30 minit pou nou fè yon pakou avè w nan yon sijè dat gen l ap ansenye depi bon ti tan, ki se la fin des temps. Mwen menm pèsonèlman, m pa, ki se lòske w ap etidye la fin des temps de l'homme, se otomatikman, se yon tèm yo itilize pou li, pou yo di eskatoloji, se etidye lè evènman ki gen pou pase avan tan sa a gen pou l fini. Amèn. Mwen pèsonèlman, m poko twò metrize li, e m poko twò metrize lè evènman yo dwe pase. Donk sa pèmèt ke m pa vle twò antre fon ladan. Men lòske m te konnen se mwen k ap preche jodi a, m t al kote bòs la, m t al mande l kisa pou m di, e li te enspire m sa pou m di w maten an. Èske w ka di, Sentespri pale, m ap koute w? Alelouya. E maten an, touswit, Sentespri te mennen m nan Matye chapitre 13, n ap sòti nan vèsè 24 pou n ale nan vèsè 30, dans le nom puissant de Jésus. Moun ki vyolan ki gen Bib la kanpe. Moun ki vyolan ki gen Bib kanpe. Moun ki vyolan ki gen Bib kanpe. Matye 13, vèsè 24 a 30. Alelouya. Moun ki pi pre a, ba l yon mikwo pou mwen. Ki pi byen li kreyòl oubyen franse. Vèsyon gen nan men w. Bay yon mikwo pou mwen. Sè Moseline leve kanpe. Matye 13, vèsè 24 a 30. Thank you, cameraman. Good job. Matye 13, vèsè 24 a 30. Yeah. Jezi ba yo yon lòd. Jezi ba yo yon lòd. Yon lòt parabòl ankò. Ankò. Li di yo konsa: Peyi wa ki nan syèl la se tankou yon moun ki simen bon grenn nan jaden li. Men yon jou lannuit, pandan tout moun t ap dòmi, yon lènmi nonm lan vini. Li simen move zèb nan mitan yo. Apre sa, l ale. Li mayi yo, lè mayi yo fin pouse, yo pran jete zepi, lè sa a, move zèb yo parèt tou. Moun ki t ap travay ak mèt jaden an vin di li, Mèt, se pa bon grenn ase non ki gen nan jaden ki te simen nan jaden an. Kote move zèb sa yo soti? Li reponn yo, Se yon lènmi ki fè sa. Travayè yo mande li, Ou pa ta vle n al rache move zèb sa yo? Li di yo, Non, poko fè sa. Wow. Paske ansanm n ap rache move zèb yo. Ay, ay, ay. Nou tout k ap derasinen mayi avèk tou, kite yo grandi. Ansanm. Yo rekòt la rive. Lè sa a, m a di moun k ap ranmase rekòt la, Rapwoche, rache move zèb yo anvan. Mare yo fè pakèt yo al boule. Mayi menm met mayi a menm nan galata mwen. Li ba yo yon lòt parabòl ankò. Ou mèt kanpe la. Èske w ka di, Sentespri, ouvri zye m pou m konprann pawòl ou? Ou kapab chita. Kote maestro mezanmi? Maestro, ou pat konsa non, sa k ap pase? Donk, mè byeneme, Lòske w ap etidye lafen dè tan, donk youn nan grenn bagay ki enteresan nan lafen dè tan, se dènye moman, sa nou rele le jijman. Donk, anfèt, pou konprann dènye moman sa, fò ou vrèman prete atansyon e fò vrèman plonje dans l'enseignement de Jésus. Fò plonje nan konsèp Jezi te vin anonse levanjil sou latè. Fò konprann avèk ki mo Jezi te vini pou l te vin entwodui Papa sou latè oubyen entwodui le Sentespri sou latè. Donk, youn nan grenn feblès ke legliz jodi a genyen, se paske nou pa valorize mesaj Jezi a. E nou pa valorize osi mesaj Jan Batis la. Jan Batis vini, li di, Repentez-vous, car le royaume de Dieu, oubyen des cieux est proche. Jezi osi vini, li vini avèk menm mesaj la. Li di, Repentez-vous, car le royaume de Dieu est proche. E tout mesaj Jezi yo, li itilize yon sèl konsèp ki se le royaume. Lorsqu'on dit le royaume, on dit gouvernement. Donk, pou vrèman viv levanjil, fò admèt, fò konsyan ke rantre nan levanjil pa jis rantre nan yon relijyon, men se fè pati yon gouvèneman. E yon gouvèneman gen yon wa, e tout rès moun yo, yo se sijè, e yo viv, yo fonksyone selon la volonté du roi. Donk, yon wayòm dirije pa yon wa, e tout rès moun yo se sijè, e tout sa wa mande, se sa sijè yo dwe fè. Menm jan sijè a pa ka fè nenpòt bagay, men tout sa sijè a bezwen tou, se wa ki pou ba li. Donk, lòske w nan levanjil, ou konnen ou fè pati yon wayòm, gen de bagay ou pa bay tèt ou pwoblèm pou li, paske li pa depan de ou. Èske w ka di m amèn? Ban m avanse nan entwodiksyon mesaj mwen an. Men byeneme, nan lekti ke nou sot fè la, Jezi souleve de bagay. Li souleve le royaume e li souleve le jugement. Nan konsèp Jezi itilize nan Matye 13 la, li pran yon parabòl fizik pou li eksplike yon bagay espirityèl. E kisa Jezi pran pou l esplike wayòm Bondye a? Li pran l kòm yon nonm ki gen, k ap fè yon jaden, ki simen yon grenn, e grenn nan l simen an, li simen yon bon grenn ki pou ba l rekòlt aprè yon tan. Men malerezman, gen yon ènmi ki leve nan lannuit, k al simen yon move plant ki sanble avèk grenn li te plante a. Men lè kilti, lè yo pral idantifye sa, frè Mathurin, se lòske lè a rive pou plant Bondye te plante a, pou plant mèt jaden an te plante a vin donnen. Èske w konprann? Labib di, se pandan mayi a pral pouse boujon, yo wè gen nan plant yo k pa pouse boujon, epi yo vin reyalize genyen ki pa bon pami yo. E sa fè m di yon moun, toutotan ou poko bay zèv sove, ou ka sanble ak lemonn. Menm si tèt ou mare, si ou pa travay pou yo wè fwi ou bay la sòti nan Bondye, ou sanble zèv sove, ou ka sanble ak lemonn. Menm si tèt ou mare, si ou pa travay pou yo wè fwi ou bay la sòti nan Bondye, ou sanble ak lemonn. Vin legliz pa retire w pami lemonn. Chante yon chante levanjil pa retire w pami lemonn. Sa k fè w pami lemonn, se donn ou bay la. Sa fè Jezi te di ou konn pyebwa an fonksyon de donn li. Yo pa t ap janm konnen si te gen yon move plant toutotan mayi a potko pouse boujon. Èske w ka di m amèn? Èske w ka di m amèn? Labib di, mè byeneme, lòske mèt jaden an wè sa, kiltivatè yo vin di mèt jaden an, gon move grenn, fò nou rache l. E mèt jaden an pral di, kite yo grandi ansanm. Ban m ba w sa Jezi te vle di. Jezi te vle di, mè byeneme, Jezi te vle eksplike nou le fondement du royaume de Dieu. Kòman wayòm Bondye a fonde. Poukisa lòm egziste? Qui est l'homme? Se sa Bondye te vle di. Jezi pran alizyon lòm kòm yon jaden. E li pran semans lan kòm lapawòl. Èske gen moun ki ka di m lapawòl? Èske gen moun ki ka di m lapawòl? La Bible dit, au commencement, la terre était informe, vide, et elle était remplie avec ténèbres. Mais la Bible dit, Dieu dit, sa vle di Dieu parlait, il dit que la lumière soit, et la lumière fut. Donk, tout sa Dye ap kreye, li bay yon semans ki se lapawòl. Èske w ka di m lapawòl? Èske w ka di m lapawòl? Donk, Dye seme nan lavi lòm avèk lapawòl. Donk, lòm pa kreye dabò nan latè, men lòm kreye avèk yon pawòl. Ann di lapawòl. Ann di lapawòl. Quelle est la parole qui a été créée l'homme? C'est faisons l'homme à notre image et à notre ressemblance. Sa se yon semans ke Dye depoze nan yon tè ki vin devni lòm. La Bible dit, Dieu prend yon labou. Èske nou la? Èske nou la? Ki kote yo fè jaden? Kote yo fè jaden? Ebyen, Dye gen semans lan ki se li oblije pran tè a, li fòme yon estati, epi li seme lapawòl, e lapawòl devyen moun. Voilà pourquoi la Bible dit dans Jean chapitre 1er, verset 1er, au commencement était la parole. La parole était avec, et la parole était Dieu. Donk, sa ki kreye lòm, se yon pawòl. E sa fè m ap di yon moun la, pa bay zòrèy ou ak tout moun. Se pa tout pawòl moun ap pale pou tande, paske chak pawòl ou tande, se yon semans ki seme nan lavi w. Gen timoun ou wè k pran zam, e paske l tande twòp pale de zam. Gen timoun ou tande ou wè k fimen, e paske l tande twòp pale de fimen. Paske chak fwa yon pawòl di, se yon semans ki depoze anndan w. Si w bezwen sanntifye, ou pa tande tout bagay. Se levanjil jodi a, moun nan sou chè l ap chante, lè w ouvri mizik nan radyo l, nan machin li, se mizik payen, payen wi. Payen wi. Pa vin di m ou ka preche nenpòt bagay. Mèsi manmi, m ap pran l kanmenm. Paske w saj. Pa vin di m ou ka tande nenpòt bagay. Lapawòl se yon semans. E tout sa k kòmanse, kòmanse pa yon pawòl. Ou ka gen panse peche a, toutotan w poko pale l, ou poko fè l. Ou ka rayi m nan kè w, toutotan w poko pale, ou poko fè l. Paske lapawòl, se yon semans. Se yon semans. La Bible dit, Dieu seme la parole dans la terre, li devni lòm ki devni yon plant. E se avèk menm semans sa, Satan pral depoze nan lòm osi, ki se lapa. Dye fin seme lapawòl, li kreye lòm. Satan pral prete kò yon sèpan pou l vin seme plant pa l la anndan lòm osi. Èske w pe aklame lè Bondye pou lapawòl? Kisa k bay pwoblèm sou latè? Se le péché. Kisa k bay lanmò sou latè? Se peche. Kisa k bay maladi? Se. Kisa k bay povrete? Se. Kisa k bay tout kalite malediksyon? Se. Kòman peche vini? Pa yon pawòl. Se sèlman sèpan vini, li di, èske Dye pa di pou manje tout plant? Dam nan di wi. Li di sof sa. Epi Satan di se pa vre. Lapawòl. Si w santi moun nan pa pral nan menm wout avè w, pa mare kòkòday avè l. Paske gen bagay di nan lavi w, l ap afekte w kanmenm. Kit ou aksepte l ou pa, depi w tande l, l ap afekte w. Si w konnen moun nan pa janm pale bon pawòl, moun sa pa ka zanmi w. Avan moun nan ouvri bouch li, se yon betiz ki sòti, moun sa li p ap seme bon bagay nan vi w, se sèl bagay sal l ap seme nan vi w, e sa w tande a, se li w ap devni. Ban m yon timoun ki gen 3 mwa, mete l pami bèf, se kon bèf l ap rele. Mete l pami chen, se kon chen l ap rele, paske se sa l tande. Lapawòl. E se lapawòl ki move semans lan. Kounye a, m pral mande w ki sa w tande plis nan zòrèy ou. E sa fè gen moun menm si l ap travay, li pòv. Poukisa? Paske sèl sa l tande, sèl moun k ap plenyen. Li poko janm tande yon moun k ap di m ap rich, m ap reyisi, m ap gen lajan, menm si m pa wè l. Ou pa ka diferan pa rapò a sa w ap tande. Èske gen moun ki konprann sa m ap di a? Ou pa ka diferan pa rapò a sa w ap tande. Si manman w se sèl joure li joure nan kay la, kòman w ka fè vin di bon pawòl legliz la? Non, ou p ap kapab, paske sa w tande a, se li w ap bay. Se li w ap bay. Satan seme nan lavi Èv avèk Adan, epi l gate jaden an. Men la bòn nouvèl, sa vle di, Jezi fè m konprann nan vèsè a, Dye te gen posiblite, depi m lè Satan te bay semans lan, pou l te di, m ap disparèt. Ah, mèsi Sentespri. M ap retire moun sa yo, m ap fè yon lòt moun. Èske l pa t kapab? Èske l pa t kapab? Men Labib di, Jezi di, kite l! Menm lè gen yon move plant anndan l, kite l! Paske gon lè k ap rive, move plant lan p ap ka reziste. Gon lè k ap rive, l ap fini. Kite l. La Bible di Dye li souveren. Il est au-dessus de tout. Pa gen anyen ki enposib pou Bondye. Li te ka tou di m ap disparèt Adan, m ap disparèt Èv. Dayè potko gen lòt moun, menm si l te fè lòt moun, li pa t ap gen moun k ap jije l. Piske yo peche, m ap disparèt yo. Men la Bible di kite yo grandi. Ayayay, se mwen ki konn bon plant m plante a. Menm si gen move plant, sa pa ka fè plant pa m nan pa pouse. Ayayay, m santi nan dènye tan sa, mè byeneme, menm si m nan menm legliz avè w, sa pa vle di nou menm plant. Menm si m nan menm travay avè w, sa pa vle di nou gen menm semans. Paske Dye kite semans lan, yo toulède ap grandi ansanm. Paske gon lè k ap rive, gon bagay. Bon, m kòmanse mesaj la. Di m avanse. Di m avanse. Donk, mè byeneme, semans sa, ki se semans lapawòl, ke Dye a depoze an lòm. E se menm semans sa, Satan osi itilize, li depoze nan jaden an ki se lòm. Men Labib di, kite yo grandi ansanm. M renmen pati sa. Kite yo grandi ansanm. Poukisa yo oblije grandi ansanm? Paske gon dènye jou. Gon dènye jou. Paske gon lè k ap rive. Si m plante, fò m rekòlte. Rekòlt la ap mi, se lè sa m ap fè triyaj la. Lè rekòlt la mi. Men m gen enpresyon, frè Mathurin, mèt jaden sa, li gen yon lòt bagay dèyè tèt li. Si l di kite move plant lan grandi nan vye plant, nan bon plant lan, li asire l ke plant li plante a pa ka transfòme. Ou pa konprann non? Ou konprann. Lòske Dye di, kite move plant lan pami bon plant yo, se paske l konnen nenpòt jan sa ye, move plant lan pa ka afekte bon plant lan. E move plant lan pa ka enpeche bon plant lan gran. Poukisa nou sekle lè nou fè jaden? E paske nou konnen zèb la gen kapasite pou l toufe plant nou plante a. Men plant pa Bondye a, kèlkeswa gwosè zèb la ka ye, ou pa ka manyen. E sa fè m di yon moun la, lè se Bondye chwazi w, malediksyon moun pa ka retire w sou wout la. Lè se Bondye k chwazi w, sa moun di pa ka retire w nan wout la. Lè se Bondye k chwazi w, sa moun panse de ou pa ka retire w nan wout la, paske w se semans Letènèl. Dye asire l ke semans li bay la, move semans lan pa ka afekte l. E sa k fè, malgre Adan te peche, malgre Èv te peche, lòske yo fè de pitit, yon move semans, yon bon semans. Ah, Adan, Kayen avèk Abèl. Malgre yo gen move semans lan nan yo, men yo bay yon move semans e yo bay yon bon se. E sa fè gen moun ou mèt preche l 10 an, li p ap janm konvèti paske depi dantan li te yon move semans. Dye evanjelize Kayen, malgre sa li tonbe. Kounye a ou pral di m ou ka konvèti yon moun, ou pa kapab. Sentespri sèlman. Ah, èske w gen nivo revelasyon m ba w la? Letènèl evanjelize Kayen. Paske lè Kayen pral touye Abèl, Letènèl di Kayen, atansyon, peche a devan w. Ou ka epanye l. Malgre sa, Kayen tonbe. Sa vle di lè moun nan se nan move plant lan l sòti, ou mèt ta preche 20 tan, li p ap janm chanje, paske se move semans lan ki anndan l. Se de mèm osi, bon semans ki anndan w lan, pa gen van ze mare ki ka retire w sou wout la. E sa k fè m di w gen de moun ou pa pèdi tan pale mal. Menm si w wè l ap trennen, li s on bon semans. Menm si w wè l ap mache tèt atè, li s on bon semans. Poukwa? Paske la Bible di, il a prédestiné. Sitiyasyon moun nan pa detèmine kote l pwale, non, paske l se on moun ki deja predestine. Lè w predestine, sa vle di Bondye konnen w depi davans. E yon moun Bondye konnen depi davans, menm si kowona l ap la pi rèd, menm si depòtasyon l ap la pi rèd, menm si pwoblèm l ap la pi, menm si imilyasyon, desepsyon l ap la pi rèd. E sa fè m ap di w, lè move tan pral rive, gen pòt legliz ki p ap ka fèmen. Genyen y ap fèmen, men anverite genyen yo p ap ka fèmen, paske yo se bon plant lan. Yo se bon plant lan. Yo se bon plant lan. Sa fè m di w gen moun ou pa ka touche, ou ka pale de li men depi w eseye touche l, w ap mouri, paske moun sa, li se on dife. Depi w touche l, w ap boule. Bon grenn nan. Bon grenn nan. E Jezi di, kite yo grandi. Premye rezon k fè l di sa, mes bien-aimés, se paske l konnen move plant lan pa ka chanje nati bon plant lan. M sonje lè m te nan laj 14, 15 an, m pral kite legliz, manman m ak papa m anndan legliz, epi m pral tonbe nan tout sa k pa bon. Manman m ap bay tèt li pwoblèm. Men chak fwa papa m wè m sou, papa m ri. Lè manman m mande poukisa, li di non, sa se on predikatè, pa okipe l. Pa okipe l. Nèg sa, se on pastè li ye, pa okipe l. Pa okipe l. Manman m ap ban m kou, men papa m di al kouche. Paske gon lè k ap rive, mikwo ap nan men w pou preche. Men byeneme, lè w konnen bon plant lan, menm si move van soufle, w ap reyisi kanmenm. E sa fè m di yon moun, lè w konn sa w seme nan lavi pitit ou, menm si l pami lòt yo lekòl la, sa pa ka fè l gate. Paske w konnen sa k anndan l lan. Ou konnen de jenou bon pou li. Dye pa pè. Li di kite, kite yo. Kite yo grandi. Premye rezon se paske l konnen move plant lan pa ka chanje nati bon plant lan. E sa fè m di yon moun, pafwa gen de sitiyasyon w kwè k rive moun nan, trajektwa lavi w avèk trajektwa lavi pa l pa trase menm jan. Gen nan nou ki fèt tou levanjil. Sa pa vle di lòt la ki te fèt nan fanmi manbo, bòkò, pou panse trajektwa lavi l ap menm jan ak pa w la. Non. Li ka divòse 4 fwa, li still se sèvant Bondye. Li ka pase 10 nèg, li still se sèvant Bondye. Li ka touye 12 moun, li still se sèvant Bondye, sèvitè Bondye. Poukwa? Paske li se yon bon plant. E sa m renmen an, se pa lè plant lan donnen an, men se depi lè w ap seme a. E sa fè gen moun, lè w wè l vin konvèti, pa gen moun ki ka kenbe l, paske pandan l potko konvèti a, li te plant lan, men li potko jwenn apèl la. Labib di moun Bondye konnen depi davans yo, li rele yo. Li rele yo. Sa fè de nos jours gen moun anndan legliz se plas yo kenbe pou moun yo. M pa pale avè w. Si w pa di amèn, men m ap sispèk. Si w pa di amèn, m ap sispèk. Gen moun la se plas yo kenbe. Pa gen fake nan levanjil. Swa sa oubyen ou pa sa. To be or not to be. Tôt ou tard y ap dekouvri se sou fake ou te ye. Menm si w ap vin rele anmwey la. Tôt ou tard y ap di ou te fake. Paske ou pap janm konn bon grenn nan si move plant lan pa pouse. Ayayay. Paske gon lè k ap rive fò yo donnen. Men lè tan donnen an rive ou pa bay fwi, sa vle di ou pa t fè pami bon grenn yo. Nou tout ka sanble, paske nou nan menm tè a. Men la diferans, se ki fwi ou bay. Avèk letan, y ap konnen kiyès ou ye. Sa fè m toujou di yon moun, se lè m fò fache pou m konn si w bon zanmi m. M pa pale avè w, si w pa di amèn, m ap sispèk. Paske gen moun ou zanmi l tout tan, se tout tan w ap tolere l. Depi w di l bagay la pa bon, nou gare zanmi. Non, byeneme, paske bon grenn nan, kit nan bon tan, li bon, li menm moun nan. Kit li nan move tan, li menm moun nan. Yo ba w preche, menm moun nan. Yo pa ba w preche, menm moun nan. Ou ka bay ofrann, menm moun nan. Ou pa ka bay ofrann, menm moun nan. Anyen pa chanje. Paske se yon nati ki anndan w. E sa fè apot Pòl di, si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature. Les choses anciennes sont passées et voici toutes choses sont devenues nouvelles. Ou mèt benyen kochon an, mete bèl rad sou li, kote l pwale se nan labou. Men depi mouton an tonbe nan labou, li pa viv paske fò l sòti, paske l pa pou labou. Li pa pou labou, paske nati mouton an se mache nan wout sèk e pote bèl rad blan sou li, men kochon an se pou l benyen nan labou. Se yon kesyon de nati. Mete yon mouton pami 1000 kochon pandan 1000 an, li p ap janm chanje kochon. Paske nati mouton an se mou. Sa fè ou menm ki nan levanjil, ki di yo, lòt jou m tande yon frè k ap preche, li di l ap travay yon kote, majorite moun anndan, se masisi, madivin, epi l al priye, di Bondye, efase moun sa yo la. M di, nan kè m di, misye, ou gon dimansyon poko rive. Poukwa? Paske menm si yo tout sa, men ou menm ki anndan, ou dwe diferan. Ou dwe bay limyè w la. Se pa ale pou y ale, men se limyè w la pou klere yo. Ah, au nom de Jésus, mwen menm tou. La Bible di, men gen moun, mes bien-aimés, oh, legliz sa gen twòp tripotaj. Se kòmsi travay la pa gen tripotaj. Se kòmsi yo pa pale l mal nan travay la. Non, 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 non. Depi w se yon bon grenn, ou pa pè move plant lan. Paske sa k anndan w lan, move plant lan pa ka chanje. Sa fè gen moun ki vagabon nan levanjil. Jodi a legliz sa, lòt semèn li nan lòt legliz. Poukisa l ap chèche kote gen bon moun? Tout kote gen bon moun, gen move moun. E pa moun yo k bon, e pa yo k pa bon, se ou k pou bon. Ah, depi nou pa di amèn, m ap bay vag. Se ou k pou bon, se ou k pou bon. E pa moun nan k dwe pa bon ni bon, se ou k dwe bon. Se ou k dwe bon. Oh, mwen m pa gen zanmi paske m pa gen chans nan zanmi. Gade si se pa ou k pa bon an. Gade si se pa ou k pa bon. Paske moun ki pa bon an toujou ap chèche bon. Lè w bon, ou pa chèche ni bon, ni pa bon. Se bay w ap bay. Paske yon bonbon toujou bon. Yon bonbon toujou bon. Yon bonbon toujou bon. Pa gen anyen k ka fè yon bonbon pa bon. Se sa fè lè w bon, lè w gen bon semans anndan w, sa pa enpeche moun rayi w. Men an verite, menm si yo rayi w, sa k anndan w lan ap sòti. To ou ta, y ap wè se ou ki te gen rezon. Paske lè yo fin touye Jezi, lè yo wè, mes bien-aimés, gon vwa nan syèl la k pale pandan Jezi sou kwa, yo di, O, apa l te yon vrè Dye. Se gen moun, ma sè, se lè yo fin pilonnen w, yo pral wè w te fè levanjil vre. Kite yo pilonnen w, kite yo pilonnen w. Yo di m lè a prèske fini. Men byeneme, lòske w se bon grenn, move plant lan pa ka aji sou ou. Si l te kapab, Jezi pa t ap kite l. Si l te kapab, Letènèl te gen kapasite pou l tou disparèt Adan avèk Èv. Si Bondye konnen peche te ka pete fyèl mwen, li pa t ap kite Adan ak Èv reziste. Vwala poukwa David di, Mèt, mwen pa peche kont ou menm, mwen pa peche kont lòt moun, se kont ou menm menm mwen peche. David di, depi nan vant manman m, mwen fèt avèk peche nan kè m. O, ou pa bezwen sakrifis ankò. Sa ki fè w plezi, se yon kè ki kontri, yon lespri byen dispoze, yon moun ki rekonesan. Ap fè m di w, peche pa ka voye w nan lanfè ankò. Si peche te ka voye w nan lanfè, Dye t ap fin ak peche depi nan Adan avèk nan Èv. Sa fè m renmen Sentespri nan lavi apot Pòl. Li di, qui pourra nous séparer de cet amour? Kisa k ka separe nou avèk lanmou sa? Èske se lanmò? Non. Èske se lavi? Èske se pwoblèm? Èske se difikilte? Imilyasyon? Pale mal? Povrete? Anyen pa ka separe nou avèk lanmou sa. Tann lè a rive. Tann dènye jou a rive. Menm si w pami move plant lan, sa p ap chanje lavi w. Y ap fè gen moun, levanjil yo difisil. Gen moun nenpòt sa yo mande Bondye, Bondye fè l rapid. Men gen moun menm si l ap priye, Bondye poko fè l. Poukisa? Paske ou se bon plant lan ki pami move plant yo. Tann lè w, paske bon plant lan gon lè l ap donnen. Dezyèm rezon ki fè Dye di kite yo donnen, se paske semans, se paske semans Bondye a, semans Bondye met nan lavi nou an, Dye gentan ekipe semans sa pou tout sa gen pou vini yo, pou nou simonte yo. La Bible di Dye p ap janm kite nou tante odela de fòs nou. Lè bagay la rive devan w ma sè, ou ka toujou panse ou pa fò devan l. Men sa pa vle di Dye bliye w ladan l. Tout sa k rive devan w se paske Dye gentan prepare davans. La Bible dit dans Jean 16, verset 35, il dit, mais c'est, prenez courage. Vous aurez des tribulations. Ah, vous aurez des difficultés. Y ap rayi nou, y ap lage nou nan dife, y ap touye nou, y ap pale nou mal. Mais prenez courage, j'ai vaincu le monde. Lè w gen bon grenn, lè bon grenn nan, non, sa pa vle di difikilte p ap vini. Men maten an m di w, prenez courage, j'ai vaincu le monde. Si w wè jan moun la ye la, w ap vin legliz, ou pa nenpòt moun. Ou ka pa konprann sa m di a. Men si w fè yon ti moute Facebook, TikTok, rezo sosyo yo, w ap konprann sa m di a. Si w wè jan moun sa ye la, de men w anlè toujou, ou pa nenpòt moun. Si w wè jan mond sa pwale la, ou toujou tèt mare, ou pa nenpòt moun. Konbyen moun ki te konn ranpli levanjil an Ayiti, men lè yo vin isi, yo disparèt. Sa fè sa, paske yo pa t bon grenn nan. Men ou menm, malgre difikilte, ou la, ou la, w ap soupire. Sa vle di, ou pa nenpòt moun, ou se bon grenn nan. Se bon grenn nan. M vle di yon moun maten an, Bondye prepare w pou sa w ye a deja. Sa w ladann nan, Bondye gentan prepare w pou li. Pa pè. Move van ak lanmè a pa t fè Jezi sipri, paske l te gentan konnen sa gen pou rive. Disip yo, tèt yo te cho, paske yo pa t konnen sa pou yo fè. Men Jezi te gentan konnen gon lè k ap rive, gon gwo van ak yon lanmè k ap leve. Li menm ki konnen sa te gentan rive, epi l kanpe, li di van, silans. Li di lanmè, calme-toi, parce que je suis le Fils du Dieu vivant. Men byeneme, si w konn sa k anndan w lan, lè gwo van yo soufle, w ap fè yo tounen opòtinite pou vole. Men se pa plenyen w ap plenyen. Konn sa fè w plenyen, se paske w pa konn kiyès ou ye. When you know who you are, ou pa plenyen bay pèsonn. Ou sèlman ap nan van, men zye w ap fikse vè Letènèl. Li di, je lève mes yeux vers les montagnes, d'où me viendra le secours. Ou pa yon pitimi san gadò. Non, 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 non. Se pa ou ki met tèt ou la. Gon planifikasyon ki te fèt pou ou. Sa moun di pa ka retire w nan plan Bondye. Non, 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 non. Ou apresye m, mèsi. Ou rayi m, sa pa fè anyen. Paske se pa ou ki mete m la. E pa ou ki mete m la, m di w, se pa ou. Se yon pwoblèm lè moun pale w mal, ou bay tèt ou pwoblèm, ou pa ka manje. On bagay bebe nan levanjil. E paske w pa konn sa w ye. Lè moun pale w mal, se mache pi bwòdè. Poukwa? Paske w se yon limyè. Yo pa pale de kou mal, men lè yo pale moun k ap briye a mal. Ou konn wè y ap voye wòch sou mango vèt. Ou konn wè moun ap goumen pou mango vèt. Moun se pou mango mi yo goumen. Si w wè moun ap pale w mal, e paske w pote yon bagay anndan w. Si w wè moun pa vle wè w, because you carry something inside of you. Toujou ap chèche kote yo apresye nou. Gen kote y ap pouse w, se nan destine w y ap pouse w ale. Jozèf te konnen frè l yo rayi l, men sa pa t enpeche l al nan mitan yo. Sa pa t enpeche l al nan mitan yo, paske pakou Jozèf, fò yo vann li. E yo p ap sèlman vann li, men y ap akize l. Yo p ap sèlman akize l, l ap al nan prizon, men aprè prizon an, gon bagay k ap tann li. Aprè prizon an, gen yon twòn k ap tann Jozèf. Jodi a nou vle tout kote yo pase pou yo ban nou chapo ba. Gen kote menm si w wa lakay ou, gen kote w rive y ap pase w anba pye. Gen kote w rive y ap bliye w. Keep going. Keep going. Paske gon semans anndan w ki pa ka chanje, ki enchanjab. That said, lè a rive. Yo di m lè a rive. Gon kote w rive.